nou ke sa mwen fè pou jounen an. So, I'm gonna get my hair done. M pa vle pale angle. M pa vle pale angle. Sa vle di ke tout videyo m yo, n ap jwenn li an kreyòl, ok? Bon bout kreyòl lan, trè rèk. 'Cause mwen menm m pa pale angle, ok? Like m toujou di, m pa pale angle, m te mèt te gen 10 an nan peyi an, I do not speak English. M pral fè cheve m, but actually m p ap fè cheve m la, m pral fè cheve m kay yon zanmi m, epi m ap tou fè yon ti vlog pou nou, pou m di nou kijan sa pase, kijan. La, mwen rive kay zanmi m nan, lè m vini, m jwenn yo nan kitchen nan, y ap prepare manje, ou konprann, y ap fè ti manje, epi sa menm menm ap manje depi se vyann ki gen nan chodyè an, yo pa kite pou moun, ap manje tout, gade li. So, mwen menm ki son lòt visye, so m vin taste pou m wè kijan sa ye, m ap ede l manje tou, ou konprann bagay yo. So, epi n ap enjoy nou la, n ap enjoy nou. Nou ka wè vwa m ale, guys, m gripe, I lost my voice, m pèdi vwa m. Yeah, m gen fyèv. Yeah, di manje an bon ekri. Yeah, so, Feby te kite yon ti cake pou mwen. So, lè m vini, m fò m tcheke sou cake la pou m wè kijan sa ye. Li te fè yon ti ji. Nou bwè ti ji. Epi n ap enjoy nou. N ap bwè ti bwason nou la, n ap enjoy nou, guys. So, videyo an te gen mizik ladan, nou t ap pale, te gen mizik ki t ap jwe, m pa t vle pase mizik lan, pase voice nou, konnen. YouTuber m yo, nou konn ba yo. Se te tout videyo an sa, guys. So, ciao.